Li te renmen l fè tout tan sa pou m pa tande. Antouka, pita, m ap rele misye petèt pou n al bwè de twa grenn byè ansanm. Petèt menm m a gon lòt fanm pou m bliye l. Petèt m a bliye ti fanm an, menm ke m renmen l, men m ap oblije fè l kanmenm. Sheiki. Oh, madanm, e zanmi. Madanm, chita non, m pa bezwen nan bò chèz, sonje m mete w. Manman, manman. E zanmi, pitit m tèlman gen zen pou ou la, e pa dat m ap tann ou la non. Bon, se sa k fè m vini la menm wi. Talè, di m, paske mwen se zen m vin dèyè, di m. Yo! Fò jan m tèlman kontan. Oh! Ki nèg ye la? Konbyen nèg ou konnen m genyen? Men ou poko janm montre m li, sa vle di m pa konnen kiyès. Oh cheri, mennaj mwen fè m kontan, li fè m tèlman erez nan moman an. Talè, di m. Si m di w, w ap kouri. Nèg la fè, woy, gon jan li mete m nan anbyans, li fè m santi m byen, yo, vibe la bon. Ou pa konnen dènyèman la, nèg la mande maryaj. Oh! M kontan pou ou sè m. Bagay serye? Jan m t ap di w m p ap ka viv san nèg sa, se yon bagay klè, konfime. Ou wè nèg sa, Bondye voye l pou mwen, l chita la. Oh! Sa w la chita dous la? M kontan sa pou ou piti. Pran vag, pran vag, pran vag, pran vag. Ou wè lè m ap marye, fò w la. M p ap rantre ta ankò non. Chak jou w rantre ta jodi a, bon se dènye jou. M bouke avè w, men kenbe sa. Kenbe sa menm si m pa ba w ankò m pa bezwen konnen, rès yo ma boule yo paske m bouke avè w. Ale, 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 ale! Tati. Woy, ale, fè m pa tande w ale mesye! Bon, ou konnen monchè. Non. M ap jere sa, wi. Depi se bagay kòb, ou konnen mwen konn sa. Non, fòk mache ou pa gad kote ou prale menm. Yo, talè non. Wap, yo. Kounya la fè kraze telefòn nan. E a fòt mwen non, pandan m ap mache ti sè m distrè, koz m ap prale, m pa avè l. Ti jèn gason tankou w distrè, kisa w gen distrè avè? Ki pwoblèm ou gen? Yo, m ap rele w talè menm. Sa menm. Ki pwoblèm ou? Mwen m sou moun, m pa konn nan pwoblèm ak moun, men gen moun ou te ka fè sa la menm. Bagay la mal pou ou. Eskize anpil, e pwoblèm. Ti jèn gason tankou w menm. Kisa w gen w distrè a menm? Ki pwoblèm ou? Ou ka esplike m pwoblèm ou? Se nan lari a m ye wi papa. Nan lari a w ye? Kòman nan lari a w ye? Paske m pa gen lòt kote m ye, se la m manje, la m fè tout bagay. Kòman w fè nan lari a? Mwen se yon bagay ki inesplikab anpil. M ta di w kòman w fè m nan lari a. Paske sa fè yon bon tan. M pa menm touche istwa sa. Paske istwa sa anpil paske m fè mache. Pale avè m monchè. Se lòm m ye menm jan avè w, si m gen yon pwoblèm, si m gen posiblite pou m ede w, m ap ede w. Jis pale avè m. W ap ede m mwen si m ede w? Pale avè m monchè, si m ka ede w m ap ede w. Depi m nan posiblite pou m ede w m ap ede w menn. Fè m di w mèsi anpil wi. Di m non, kisa w gen, sa k pase? Di m non. Sa vle di, se avèk yon matant mwen m t ap viv, sa fè yon bon tan. Men depi piti se avè l m te vle koz manman m ak papa m te mouri nan ale nan vwayaj Pòtoprens, machin te fè aksidan avèk yo. Depi aprè aksidan an, se nan men matant mwen m leve isi an. Li vin leve m bon jou. E m te gentan konnen se nan lès ou t ap parèt. Aprè jodi a m pa p rantre ta ankò non. Chak jou w rantre ta jodi a, bon se dènye jou. M bouke ak ou, men kenbe sa. Kenbe sa, menm si m pa ba w ankò, m pa bezwen konnen. Rès yo m a boule yo paske m bouke ak ou. Ale, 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 ale! Tati. Woy, ale, fè m pa tande w ale, mesye! Se jèn jan w ye, se mache ak moun k ap fimen, se bwè w ap bwè tout lasent jounen, a 11 è w ap rantre lakay la, m pa konn ki jan de travay ou ladan l. M p ap vle pou se nan, ou ta di m se nan djòb lapolis ou ye epi se gade m gade de men anlè. Ale frè m! Epi li pa p viv ansanm avè m ankò. M bay twòp defisi, m manje twòp, m p ap travay. Depi lè ki mete m deyò a, m pa gen lòt kote pou m ale, se nan lari a m dòmi. Kòmsi w ap viv ak matant ou nan kay, epi yon jou konsa l deside mete w deyò, ou pa fè l okenn lòt bagay tankou ki depase jis pou ta mete w deyò, men kòman l fè mete w deyò? Finalman, kòm ou pa konnen, m deja e nan lari a m ye, l ap toujou trete m mal, men m pa t fè anyen ki mal. Se yon jou sèlman li leve, li te deyò kay la, lè li rantre, m rantre, m tande l ap pale anpil. Pa ka pale. Vwala, paske aprè m fin marye w, ou dèyè m. Flè a pou ye, ou konn sa pou ye, ou tande. Oh, pitit! M sot gen yon relasyon, yon relasyon konsa. Jan w wè relasyon m nan ye a, m sot wè, sa w wè la pi bon bi menm jan sa. Madanm, Nèg la gon jan lè l ap soutni, li fè m. Ah bon? E kilè w montre m nèg sa? Bon mwen, nan jou la ou ta dwe konnen. Fason w di m nèg sa twò kontan la. Ou konnen deja, ou pa va pran sou, ou pa panse, e pa menm, m pa te sonje non. Menm ti gason ou wè tankou w te di w pa twò renmen an, e menm ti nèg sa. Ba ok. Pitit. E aprè sa, sa w regle? Wè, zen an te twò cho, m pa t ka mande w sa w regle tèlman zen an près. Ou poze? Ou pa fè anyen ki bon, ou pa gen. M la, m cool. M ap swiv aprè w. W ap swiv aprè m, sa m regle? Madanm, ou wè gen relasyon tèlman bon, m swete ou wè lè w gen kò la, ou rete ladan, rete stab, gon moun ou renmen, jan moun nan trete w, pitit. M pa ka rete san m pa panse a ti nèg la. On jou m pa panse ansanm avè l, genlè m p ap respire ankò. Genlè lè sa fò m ta nan sèkèy la. Tout bon? Oh pitit! Hey! Nèg la ban m tout sa m bezwen. Nèg la fè m griyen. Sa s on bagay grav, sa s on bagay grav. Monchè ke Chicarda Labrador te mwen menm kote m ka nan bagay konsa. On nèg m bezwen m wè l ap fè makak. Nan men m pou l ye. M deja konnen kon li vini la pral di bon koze map tann li vini. Kite li vini pi wè sa map pi wè si map asèpte li rantre lakay la. Pase depi piti map goumen avèy. Manman ey pran gwòs 5 kòbèy li vin avèy anndan pòt devan lakay la kounye a se mwen kap okipey. Malgre sa li pa chèche travay pi fè. Se mache nan lari a tout jounen ak zanmi kap bwè kleren kap fimen. Li pa janm chèche travay li fè. Bon kite li vini jodi a poum wè. Sak fèy cho a m kwè li fèy frèt. Paske m gentan konnen la wè jwenn yon koze li ye. Kite li vini. E m konnen lap vini ta. Paske se nan mitan moun kap bwè kap fimen li ye. Kite li rantre. Ey kanpe la! Manje twòp, li mete m deyò. Gad on nasyon! Kòmsi ou pa fè moun nan anyen, koz li wè w nan kay la la, ou ti jèn menm, on peyi deja pa gen travay, pou moun jwenn travay nan peyi sa fò gen marenn ak parenn. Se pa yon vye do boule pou fè, pou rantre 50 goud nan pòch ou menm. Ay di konsa l mete l mete deyò, men moun nan mechan men. Èske w si ke istwa sa w ap esplike m nan, ou sensè ladan? Bon sa m pa ka ba w manti non, sa m Ou pa t lekòl? M ka fè ti bagay paske bò lakay la gen moun ki te konn fè kou lekòl, yo konn ban m kèk ti poul tou. M ka ekri non, m gen kèk ti bagay m ka fè men m pa fè yo. M pa fò. Ok. M byen anvi yo do la wi menm. M te byen anvi yo do retire w nan lari a paske ti jèn tankou se avni peyi a nou ye menm. Men m pa ka pran desizyon sa san madanm mwen paske mwen ak madanm mwen k ap viv lakay la. Fò m ta pale sa avè l anvan pou m konnen si l ap asepte m. E si se la w toujou ye? Bò la m toujou ye wi. Bon, yon a machin sa dèfwa e la m dòmi. Dòmi la wi. Wi. Poko pitit, si m gon nèg konsa nan vi an, m ta ale chèche, chèche kite nèg sa? Non. M pap fè anyen pou nèg sa kite. Sa fè wè, m pral evite mache. Wè menm soti m pa soti ankò. Paske nèg la wè se yon timoun ret anndan, pa soti paske li pa anvi. Pitit, ah. Sa son fè nèg sa byen jere w sèm. Tout sa m bezwen, tout sa m t ap chèche yo lakay nèg la nèt. Nèg la gon fason li kado. Yo, lè nèg la gade m mezanmi. Nèg la gon souri mezanmi. E tout sa yo, tout sa yo fè m renmen l. Epi l saj. M mèt tande m fache, wè konnen mwen lè m fache jan m monte. Nèg la gon jan l fè m bese m, bese m, bese m. Pitit son kwa wi. Antouka papa, m pap rete non pitit. Ou gentan ale? Non m pap rete. Ou tap soti? Non m ta pral achte yon bagay ki ba ou te rele m di a bon m gentan vini la. Avanse. Men m mete w devan. Ah pitit pa bezwen bebe. M pa kwè w ka pi kontan pase m. Pi kontan. M prale, m te kontan wè w pitit. M kontan sa, m kontan ti relasyon sa w gen an papa. Madanm. On lòt fwa tande cheri. Kenbe fò pitit. Pitit m pap lage nèg sa. Nèg sa li ah m kenbe l nèt. Fè dous, bagay sa w m pa ka tande a. Men kisa w manje, kisa w manje? Bon depi maten mwen sa m pa bon maten m poko manje anyen anyen. M poko manje anyen menm. Yo enben m pa gen kòb nan pòch mwen la, sèl sa m gen nan pòch mwen an likid. Kenbe sa pou manje yon bagay men ah monchè sa pa bezwen monchè, sa pa bezwen. Sa pa bezwen paske se lò mwen menm avèm. Mwen nan yon sitiyasyon ya m te ka ladan tou. Si ke m jwenn mwayen pou m ede w fò m ede w. Wè la, w ap mete w la. Kòm ou di se la w toujou ye, mwen m toujou pase la sitou lè m ap sot travay. Sa vle di, lè m ap pase la fò m wè w. M pral pale ak madanm mwen la men m p ap kite w nan lari a menm. Sa vle di m pa kou la. Sa pa pwoblèm frè m. Sèlman ou di la w toujou ye. Wi, lè w ap toujou wè m la. Lakay mwen m prale, m pral pale ak madanm mwen, epi swa demen si Dye vle, oubyen nenpòt lè konsa m ka pase la. M ap pran w. Mèsi anpil wi bòs la. Pa gen pwoblèm frè m. Pase moun nou ye, moun nou ye, menm si nou gen pwoblèm fò m ka ede nou. Yeah, yo menm pa rete non frè m. Sèlman bat pou m jwenn ou la wi. Alèz. Ayisyen. Senyè, ki jan m te ye la, m kwè sa banm kòb. Jezi. Demen bat mwen si yon bagay pou m achte. Ay depi maten m pa manje anyen. Ya, jan m di w la, konsa n ap fè l wi. Ya, apèn m ap antre lakay mwen la. Ya, n ap fin pale. Ah, wi. Cheri. Byen, ou menm? Anfòm, e ou menm? Te manke m tou cheri. Ankò cheri. Kounya w parèt ou poko menm poze pou manje menm. Ou konnen travay yo anpil fò nou fè wi, ou konprann. Cheri, m pa renmen sa. Pa bezwen pè, m pap fè anpil tan, menm 1 èdtan m ap fè la, se somèy m pral pran. Pa manje avan cheri. Pou repoze avan. M gentan pran chèz mwen, m pale yon bagay avè w la, avan m ale. Ok. Cheri, tann. Bon, sa w konnen m gen pou m di w? Pandan m nan lari a, m vini, epi m te nan telefòn, m ap pale yon bagay avèk youn nan konfrè m nan travay la. Gon nèg ki tèlman pèdi, Misye menm pa wè kote l pran. Sitèlman misye obsede ak yon bagay, m pa konnen tankou kòman, nan ki nivo sa t ap ba l pwoblèm. Misye frape avè m, menm telefòn mwen manke tonbe. Epi m di misye, èske l pa ka gade kote l prale? Èske l pa ka nan yon lari konsa, epi gen yon timoun k ap monte desann, epi pou l ap mache, l pa gad kote l prale? Misye eskize m, li di m li tèlman gen pwoblèm, gen bagay l ap panse avè l, bagay sa yo. Misye pale avè m non, se tankou se yon moun ki abandone. Epi mwen menm ou konnen se moun mwen ye, lòm, m sipoze ka konprann sa moun ap santi pafwa. Epi misye tonbe eksplike m pwoblèm li, misye di m li t ap viv ak yon matant li, li te soti andeyò depi l tou piti, se ak matant lan l ap viv, bagay sa yo. E yon lè konsa pandan li fè yon ti soti, kounye a l antre nan yon lè ki yon ti jan ta, tankou nan 8 9 è yo. Epi menm kote l parèt la, matant lan te reponn li mal. Menm anndan kay la, l pa vle kite l antre. Menm jou sa, sa menm li arive mete l deyò. Kounye a lè m di misye kisa l gen ak matant lan, èske l te fè matant lan yon lòt bagay ki pi mal, bagay sa yo. Misye di l pa konnen l gen anyen ak matant li. Bebe, di m non. Ou konnen m toujou fè meyè de mwen menm lè m ap rann ou erez. Paske m pa ta vle menm yon jou m ta wè mwen menm ansanm avè w ki nan yon ti fason. Paske se youn bagay m pi pa renmen nan yon relasyon. Cheri, ou konnen, depi la m wè w pa renmen l li dwe fèt. Paske m pa renmen bagay m ap fè anyen nan ipokrizi, ou konn sa deja. Si nou pa eseye korije erè yo, kiyès k ap fè yo? Bon, se nou menm pou ki fè l, cheri. Sa fè ou wè ap toujou gen kèk ti diskisyon nan relasyon an? Men, mwen pa peye a sa, m pa renmen diskisyon. Cheri, ou kwè yon jou jan m wè mwen ansanm avè w viv la, ou p ap arive gen yon lòt moun ou renmen? Cheri, poukisa w di sa? Bon, m jis pè pou sa k ap vini. Monchè, ou pa bezwen pè pou sa. Ok, mwen menm, m ap fè tout mwayen pou lanmou pa m nan pa koupab. Sèlman, m ta swete mwen menm ansanm avè w pa janm arive gen yon diskisyon ki depase paske m pa anvi separe avè w. Cheri, mwen ensiste sou mo sa anpil. M di w sa, retire met sa nan tèt ou. Pa panse yon jou n ap arive separe. Ok. Dayè ou se moun pa m nan deja. Trè byento, nou gen pou nou nan kay n ap viv ansanm. Ok. Dayè m konnen tout de ou, ou konnen tout de mwen. Ok bebe. Dakò bebe. Li pa konnen bagay sa yo, tou senpleman l wè matant lan di l pa kontan nan kay la ankò, matant lan mete l deyò, li nan lari l ap dòmi, menm manje l pa manje, pou l manje se moun pou l mande. Sa vle di pou sa sèlman matant lan mete l deyò? Wi, li di paske l antre nan lè a, e l pa abitye antre nan lè sa yo, se premye fwa. Oh, ala Matant lan mete l deyò, bagay li p ap pale avè l, mande èske l lekòl, li di l non, sa fè lontan matant lan pa peye lekòl pou li. Bagay sa yo. Mwen menm sa m esplike m pwoblèm li, mwen se yon ti jèn ki te ka itil yon pakèt bagay nan sosyete a. M di misye pa ta sipoze nan lari a, mwen nou wè. Kòm nou la, nou manje, nou bwè, tout sa nou gen bezwen gras a Dye nou jwenn li. Ou konprann? Epi m wè misye nan jan de sitiyasyon sa yo. Paske m wè jan bagay la ye la, m pap ka kite misye la nan vi sa l ap mennen. Paske m wè misye ka gen yon bagay li ka fè pi devan, li ka itil. Mwen m k ap imajine mwen, nou la nou ye nan kay la. Li ka pran misye, mete l bò kote l, okipe l, bay sa yo, bay tout sa l gen bezwen, menm lekòl m ka fè l tou. Bon cheri, sa w ap di la? Ou nik kwaze avèk yon moun menm si l gen pwoblèm vre, èske w konnen moun nan? Bon, nou pa bezwen konnen moun pou nou ede moun cheri. Depi se èd nou n ap pwopoze, Bondye wè kè nou, wè tout sa nou vle fè. Yo, pa wè jan lè a ye la, nèg. Ah, yo, m pa bon la menm non, frè. Yo m blanch la. Depi maten nèg nan lari tou, wi. Yo, la. Oh. E pou m di nan vakabon sa la. Vakabon sa. Yo, sa w ap fè, mwen m deja bon, frè. Depi anlè, bon m te di m pa bon te blanch. Yo. Bon, sa k fè mwen la, frè.